Frè, frè m, frè, frè, m wè w nan lari a la w ap manifeste. Poukisa w ap manifeste? Èske pou Ariel ale oubyen pou gaz? Baz mwen, e pa pou gaz la. Paske lè w ap byen gade baz, m gen gaz mwen anndan vant mwen deja. Sa fè wè m marye an bonbòn. Baz mwen ap manifeste se pou, fò misye pull up. Fò Ariel pull up. Alèz, alèz. Paske bagay yo pa ka ap monte nan peyi monchè. Pou manje ap monte, gaz ap monte, bouzen ap monte nan peyi menn. Bagay yo tèlman di baz, se m bare m pete wi. Ou si ke pete w pa ka kenbe? M bare m pete, depi m touse bwa m rèd. Rete, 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 rete. Fò misye pull up. Mwen kanpe. Ah, peyizan m yo ki renmen kraze brize, me tonton, me tonton frekan. Nou te manke m, m te manke nou tout wi. Mwen n ap pran plezi nou, n ap kraze brize, n ap piye afè zafè moun, m la. M te manke nou. Nan mwa sa sot pase a, tonton t ap pran pakèt brimad. M gen 2 moun ki mouri sou mwen la, nan mwa out la. Bagay yo te di anpil wi, men n a gen pale sou sa pita. Bon, m te manke, m t ap rantre nan peyi a jodi a. Epi, konsa m rete m tande yon ansyen mennaj mwen sou mikwo a. Li se pilòt li ye kounye a. L ap pilote avyon ki t ap rantre Pòtoprens. Mezanmi! M di konsa, manmzèl wè m lan anndan avyon an e jan l te kite a, li pa t bon, li pa t dou. E si laba pou fè mechanste epi kraze avyon pandan m ladan l lan? Ou konn sa m fè? M vole, m vòltije anndan avyon an, m di, en en. Madanm Tara Ernest, en en. M pa ba w chans sa pou tiye m kounye a la. E pa nan epòk moman sa yo. En en. M bezwen rantre Ayiti pou m diskite kèk bagay avèk Barbecue. Epi kounye a la, w a vin pilote avyon an pou tiye m paske ou fache ak m jan nou te kraze renmen an. En en. E pa mwen w trape, m pa ba w piyaj sa papa. So, m tou vòltije anndan avyon an, m pa ba manmzèl chans sa pou tiye tonton. Antouka mezanmi, pataje videyo sa, klike link lan ki anlè a oubyen anba pou antre lan gwoup chat WhatsApp Tonton Frekan sou WhatsApp ni sou Facebook. Ale lan tontonfrekan.com, tontonfrekan.com. W ap trape link lan pou kapab antre lan gwoup nou sou WhatsApp. W ap trape link lan pou kapab antre lan gwoup nou sou Facebook tou. W ap trape tout plezi pou vin retire tout strès ou kapab retire lan epòk sa, lan peyi kolangèt kòken sa n ap viv la. Pataje videyo a, kòmante, e kwè ansyen mennaj mwen Fouco konn di, like. Hey! Èske nou konnen, bravo pou ekip Ayiti a ki lan Coupe du Monde des Amputés? Jan nou wè nan foto sa, nèg yo ap byen pase, y ap gen anpil chanpyona akòz de mwa. Ou pa t konnen sa tou. Ki moun ki panse ki ta fè antrènman ak yo pou tout tan sa, ki ta montre yo kòman pou yo te choute boul la, ap fè tout travay sa yo ak yo, se mwa, tonton Frekan, ok? Ki fè antrènman ak yo, ki ba yo fòmasyon ki kapab rive jodi, fè yo rive jodi kote yo rive a, ok? Remèsi tonton toujou mezanmi. Sonje pataje videyo sa, ok? Lòt bagay m ap vin pote pou nou. Nou te konnen byen, nan kòmansman semèn nan, nan tout kraze brize ki t ap fèt lan lemonn lan, sitou lemonn alyas Ayiti, Magalie Habitant te lan yon ti moman ki te trè difisil pou li. Madanm ka kouri. Madanm ka kouri kwè nou tout wè lan rezo, sou videyo yo, lan rezo yo pou kounye a, right? Non, e pa mwen te monte kouri papa, m pa vin di sa. Men, ou konnen antèn a tonton fon. Yes. Mwen te gen antèn sou li, lè li te fin kouri, lè li te kouri jwenn Pierre Espérance, mennaj li, mari, m pa konnen se ye pou ojodwi. Pierre Espérance te resevwa madanm li, Magalie Habitant. Li t ap byen jere madanm Magalie Habitant lan moman sa, paske li sot fè yon kous avèk Usain Bolt, li konnen Pierre te fatige, so li mete madanm lan trè comfortable pou l ap bay ti manje. Bravo, mesye Pierre Espérance. Sonje pataje videyo sa, klike link lan ki anlè a oubyen anba pou antre lan gwoup chat WhatsApp Tonton Frekan sou Facebook e sou WhatsApp tou. Ok, ale lan tontonfrekan.com, n ap trape link lan pou toule de bagay sa yo. Dènye bagay m ap pote pou nou, ok, kòm m te di nou ke nan kòmansman pwogram lan, nou gen kèk tan nou pa tande m paske tonton te pran frap, m gen 2 moun pwòch mwen ki te mouri lan mwa out la, so tonton te an dèy. Premye an se te Sherley Miller, nou te wè lan videyo a, ki ta, m t ap choute Boula Keyla talè la. Dezyèmman se bon tonton m, Mesye Grégoire Vincent ki desede 28 out. Youn lan bon vye tonton m sa yo menn. Ton Grèg se kalite moun ki te la pou tout moun an jeneral. M sonje chak desanm, li te konn voye manje pou moun Bayè Batan, moun Milo, pou yo te kapab pase yon bon Krismas, yon bon jwayè Nowèl. Li menm, li te aprann fè m montre m kondi lè m te jèn. M sonje yon fwa tonton m te toujou konn ap fimen sigarèt. So, lè m te jèn, wi, pou m te fè l kite fimen, m ale, m te pran ti petal, m te mete nan sigarèt la. M te tann li limen sigarèt la, wi, pow! Li pete l nan bouch li. Nèg la pran sentiwon, li kale m byen kale. Li kale m byen kale paske pou sa m te fè l la, wi. Epi landemen, si Dye ve, l ale li pran m, li montre m kondi. Nèg sa te gen bon kè, man. Bon kè, li toujou lan tout fèt m konn ap fè, lan barbecue, se li ki premye lan barbecue. Menm si te Ayiti, li rantre Ozetazini pou li vin lan barbecue a, pou li kapab, se pa barbecue Pòtoprens lan, non, pou li kapab fè grill la, boukannen chicken, vyann bèf, fè hot dog, man. N ale lan plaj, li la. N ap flannen lan highway yo, li la. Tout kote m pase, tonton m sa la ak mwen. E malerezman, 28 out, Bondye voye rele. M te toujou di konsa, tonton m te pi happy lè li te sou motosiklèt an Ayiti. L ap vire tounen nan tout zòn yo lan nò a, man. Men, li te yon blagè, li te, wi, man. Li ka ranse, tonton m sa konn ranse, man. Valè a moun ki te parèt nan lantèman sa pou tonton m sezi. Nou pèdi yon gran, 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 gran pèsonalite, yon gran moun. E sa k pi dwòl la, pou mwen m toujou panse l ap rele m nan telefòn. Pou mwen, pou m fè rezèvasyon pou li, pou m fè randevou doktè a pou li. E lè bagay la frape w wè moun sa p ap janm rele w ankò, p ap janm tande. M ap di nou sa pou m di nou ke si nou gen yon moun lan vi an nou, malgre nou pa pale chak jou, rele. Si nou te gen yon ti kont, rele. Paske nou pa janm konnen kilè n ap pèdi chans sa pou nou kapab bury the hatchet, rezoud kenpòt ti pwoblèm nou te gen. Bondye fè, make tonton m lan dènye jou sa yo, dènye 2 zan sa yo, nou te trè cool. Men m konnen m p ap janm ka rele ankò. Se sa k fè tout lajounen m ap pase voice li te konn voye ban m sou WhatsApp, m ap gade foto l, m ap gade videyo l. Kòman m konn ap jwe ak li, lè m konn ap wè l lan, you know, kote li konn ye a. Epi kounye a m wè an 64 an, li ta viv lan yon peyi ki pa remèt anyen, ki pa gen doktè, ki pa gen lopital. Kounye a tout lopital ap fèmen akòz de bagay gaz. So kounye a m mande nou tout, si nou ta gen yon pwoblèm kounye a la, nou te bezwen yon bagay medikal imedyatman, kòman nou ta pral jere sa? So, si nou gen yon moun nan vi an nou, ke zanmi, ke fanmi, nou pa pale ak li, rele. Di moun nan w ap panse de li. Paske ou pa janm konnen ki kan ou p ap janm gen chans lan ankò. Ok? Ton Greg, I love you, ok man? M pa prese pou m vin rankontre w kote w ye la non kounye a la, m pale w. M pa prese non. M ap pran yon ti tan anvan nou wè ankò man. Nan lòt emisyon m a fè, m a fè sou Sherley Miller ki te mouri yon semèn anvan tonton m. So m gentan rantre Ayiti 2 fwa lan mwa out la avèk septanm pou lantèman mezanmi. M pa vle fè sa kòm abitid, ok moun yo. Antouka, weekend toujou rete weekend. Pataje videyo sa. Si w ka trape yon plaj, yon pisin, e retire yon ti strès. Men a se pye zafè a moun. Tande moun yo. Tonton love you. Chèf an, kòman l ye? Sa m ap pale a sòti avè m nan degè pou vini anpi se ou ki vin lakay m. Wouyouyouyy! Wouyouyouyy!